Ou sou GL Media Haïti. Nou konstate ke depi kèk tan w ap reyalize yon pakèt bèl travay nan zòn nan. Jodi a nou vin fè yon ti pale avè w. Di nou non, ki ankadreman ou jwenn nan aktivite ke w ap mennen an antanke moun ki aje? Bon, ankadreman m ta pran, konnen peyi a li menm, li pa ofri anyen koulye a, nan tan sa n ap viv koulye a. E mwen pase nan plizyè radyo nan vil la. Mwen se nèg Gonayiv, kote w wè m abite a la, m abite Site Kretyèn. M pase nan plizyè radyo, ki se Vision 2000, La Voix du Peuple, m pase nan 4 radyo deja, Tele Harmonie, Radyo Explosion. Men pa janm gen, yo pran nimewo telefòn mwen, pa janm gen entèvansyon ki fèt nan anyen. Men rezon, e mwen gen yon gwo pwogram mwen pral mete deyò. Poukisa mwen mete l deyò? Se pou atizanal sa, se pou l pwopaje nan Gonayiv kòm yon vil ki sisite sou lendepandans. Non sèlman lendepandans pou, se pa pou Gonayiv, se pou peyi Dayiti. E vil la, m wè vil la li tèlman sal, sa ki koz li sal, se papye, se ti po ji yo moun ap bwè yo, e se eponj, lè yo depatche machin yo, yo lage yo nan wout, ap sal peyi a. Mwen menm m ta vle pou Gonayiv avèk Senmak vin tankou yon vil ki pwòp, lè touris ta parèt nan vil la pou yo wè e ki kote y ap antre, paske papye sa yo, yo gen itilite pa yo. Se sa k fè mwen menm m antre nan atizana sa ki se papye mache. M vle pou nou retire tout papye sa yo, yo gen fonksyon pa yo, pou yo kapab bay peyi a yon vil la yon figi, e yo kab jwenn soutni tou pou nou manje, pou nou viv avèk timoun nan ak madanm nou. Pè a, èske ou gen antre nan sa w ap fè a? Èske ou viv atravè de sa w ap fè a? Bon, mwen te ka viv, bò kote pa mwen, sa m ka di m viv, yon lè konsa, m ka vann yon pè goblè, ki se atizanal, yon bokit ki te atizanal, yon po flè ki te atizanal, m ka vann li epi kòm m pa ka travay, pou m chache yon ti lavi miyò pou sante a. Men si se pou otorite, m konnen Gonayiv, li gen yon majistra, majistra se li ki prezidan vil la. Lè prezidan an vini, li p ap mande pou pyès lòt gwo chèf ankò, se pou majistra l ap mande. M kwè travay sa ki ap fèt la, si majistra te konn le goût du bon, li konn sa, li konn al nan bon peyi, li wè kijan peyi yo fonksyone, la Sendomeng ki se peyi vwazen nou, travay sa l ap fè, li te dwe ankadre m paske m ap enpoze vil la nan move eta. Ok, sa vle di ke ou antre nan yon lojik transfòme dechè toksik yo avèk lòt pwodui ke w ka met anndan lakay ou. Wi. Sètadi bagay ke n ap jete nan lari nou pa pran pou anyen, nou, ou menm ou antre nan lojik transfòme yo. Wi. Si n ap gade sa yo la, sa yo se papye siman, pa vre? Papye siman, tout. Se papye siman ke ou transfòme an po flè. Sa yo se po flè y ap ye. Wi, sa se po flè. Sa tou se po flè. Se po flè, ou fè chodyè, ti gode. M wè gen pakèt bagay la, Wi. Kepi. Ze, ou gen. Ze sa yo, yo menm, yo pa fèt avèk, yo pa atizanal. Ze sa yo, se yon pwodui mwen fè, kòm m gentan vann kèk grenn ladan yo, gen moun Okap ki gentan mande tou, yo pa ko wè fòm travay sa yo ki ap fèt la, se premye fwa yo wè l. Ze sa, se menm jan avèk poto sa yo, poto dizay yo wè yo mete lakay yo. Si moun nan gen salon, li gen fenèt li ki gen, ki rale yon kònich deyò, li gen dwa achte ze a, epi li depoze l jan poto dizay la ye a. Ok. Dakò pè a, e si yon moun ta renmen jwenn pwodui sa yo nan men w, ki nimewo li kapab rele w pou fè pwodui pou li? Bon, nimewo ou kapab jwenn mwen, ki trè, trè disponib. Mwen gen nimewo Natcom mwen ki se 32 67 16 29. Mèsi. Se 32.